limen li avèk yon grenn pawòl avèk mesye yo. Paske mesye a, se mesye a k pral pran men talè parenn. Parenn tande non. Se ou menm k ap remèt li avèk yon grenn pawòl. W ap remèt men dam lan avèk men mesye avèk yon grenn pawòl. Apre sa, lè l fini, w ap fèmen travay la tou. Kisa w di? Kisa w di l, sè? Li dwa pale. Li dwa pale. Mwen di w. Kisa w di? Di m ba li kòm madanm. Kòman? Kòm madanm li. Fò w remèt li devan tout moun, se yon maryaj k ap fèt. Yo ap fè maryaj an kachèt. Pero non, ou pa t di m pran mikwo. Jodi a, Fon Fritò, mwen remèt Sè Roselor kòm madanm ou. Jodi an, nou deklare ke pouvwa, otorite, tout sòt de gras e benediksyon, nou deklare ke yo antre nan koup sa, afen ke pandan ke n ap deklare pou n di frè Fritz Oziril, n ap chwazi pou nou remèt ou sè Roselor. Ke lanmou l, Bondye ki gen tout pouvwa, akonpanye nou. Se pa pou yon jou, se pa pou de jou, men se pou toutan, jiskaske Senyè a va vin chèche nou. Afen ke la di, e mwen kontan dèske koup sa, nou te fè bon travay pou m resevwa nou nan wayòm nan. Ke gras Bondye kouvri nou. Kounye a mesye, nan ki dwèt nou w ap mete? Katriyèm dwa. W ap rantre bag la nan dwèt dam nan, w ap gade l, gade l fas, gade l nan zye. Sè Roselor, w ap gade l. W ap repete apre m. Avèk sèt ano. Avèk sèt ano. W ap mete l, wi. Avèk ano sa a. Avèk ano sa a. Mwen remèt ou tout byen m. Mwen remèt ou tout byen m. Mwen gen sou latè. Legliz. O non di Sentespri. O non di Sentespri. Amèn. Amèn. Kounye a la ou menm madanm w ap pran men mesye a, w ap W ap dòmi, w ap dòmi, w ap dòmi, w ap dòmi. Lè pale, w ap dòmi, w ap dòmi, w ap dòmi. Kot frè Delini? Li pa la, l absan. Gade wi, gade wi, pou wè nan ki dwèt mwen pral mete. De même, e nou pral avanse. Mesye ap di menm bagay la tou. W ap di sa avèk madanm ou. Hein? W ap di sa avèk mari a, eskiz. M pa konn kòman ou pral di l, si te ma chérie oubyen jan l ka di l la. Mwen m ap di. Fri fri, fri fri. E sè Roseland, Roselor. W ap di mwen menm. Mwen menm. Kounye a w ap site non mesye a. Mwen menm Roselor. Mwen menm Roselor. Mwen pran Fritz, ou pa kòman w rele l. Mwen menm Roselor. Mwen remèt ou tout. Mwen remèt ou tout. Mwen menm Roselor. Mwen menm Roselor. Avèk bag sa a. Avèk bag sa a. Mwen remèt ou tout byen. Mwen remèt ou tout byen. Mwen gen sou latè. Mwen gen sou latè. Au nom du Père. Au nom du Père. Au nom du Fils. Au nom du Fils. Au nom du Saint-Esprit. Au nom du Saint-Esprit. Amen. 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 Avèk pawòl sa. Avèk pawòl sa. Que l'homme ne sépare pas. Que l'homme. Avèk pawòl sa, que l'homme ne sépare pas ce que Dieu nous a unis. Sa vle di, avèk pawòl sa, pa gen moun ki ka kraze maryaj sa. Pa gen moun ki ka fini ak maryaj sa. Au nom de Jésus, au nom le Père, le Fils, le Saint-Esprit, mwen menm antanke minis de Dieu, mwen marye nou au nom du Père, au nom du Fils, au nom du Saint-Esprit. Kounya la, yon ti bagay. Yon ti bagay. Men, nou pral priye, aprè lè nou fin fè priyè a, epi nou pral gen pou nou kisa ap fè. Gen moun k ap fè anpil bagay. Pè Selès, mèsi pou afeksyon ou ban nou chak jou. Mèsi pou gras nou jwenn nan zye ou chak jou. Mèsi pou favè ou fè nou chak jou. Mèsi Seyè pou viktwa sa a jodi a. O, de moun sa yo ki ini an pote nan tèl pwosesis. Nou glorifye non w pou sa. Li pa fasil pou de moun ini. Li pa fasil menm pou de moun ki gen destine yo koresponn pou ke dyab la kite yo reyalize an yo wè pou yo se la destriksyon. Men m ap di de moun onèt, de moun ki ini pou letènite. E depi, Bondye, nan moman sa a, Seyè, nan moman de la sanktifikasyon maryaj yo Seyè, nou mande w o Dye Pè damou, se pou ke lanmou kapab renye, alelouya, nan kè yo tou de an Seyè, e pou ke yo rekonèt yo pa ni de, yo pa ni twa, men se yon sèl ke yo ye, selon Labib. Bib la di se pou dam nan soumèt devan mari l. Se pou mari l respekte, alelouya, se pou mari l ba l valè, se pou mari l renmen l menm jan li menm li renmen pwòp tèt pa l. Seyè, nou mande w tanpri ke w kapab afeksyone koup sa avèk gras ou, ke w kapab miltipliye lavi yo, ke w kapab ouvri tout pòt ke ènmi an te kadnase a sou lavi yo, Seyè, ke tout echèk ke ènmi an prepare pou maryaj la, dans le puissant nom de Jésus, nou deklare ke echèk sa yo aneyanti au nom puissant de Jésus. Nou pwoklame la benediksyon, nou pwoklame la sante nan maryaj lan, nou pwoklame non echèk, men reyisit pou koup sa, au nom du sang versé de Jésus. Papa, nou mande w se pou ba l to de gras ou, nou mande w se pou, alelouya, se pou pouvwa w kapab kouvri e ini yo jiskaske ou va retounen. Mèsi pou sa, o non de Jezi. Amèn. Kounye a, nou ka chante. Epi len gade lòt. E fè sa ke pèp la ap tann nan. Fè sa ke pèp la ap tann nan. Ou pa dakò? Ou pa dakò? Ebyen, ranbrase. Ebyen, que la paix, que le Dieu le Père, Dieu le Fils et Dieu le Saint-Esprit vous bénisse, vous gardez et vous préservez. Le Seigneur vous regarde favorablement de sa miséricorde et vous comblez de toutes sortes de grâces, de bénédictions, afin que vous puissiez vivre ensemble dans cette vie de telle manière que vous obtenez au siècle à venir et au siècle à venir à la vie éternelle. Que la paix et la grâce de notre Seigneur Jésus kapab repoze nan lavi chak moun e prensipalman nan lavi koup sa ki ini nan lieu du mariage. Que Dieu vous soit béni. Amen. Aplodi, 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 aplodi. Bondye beni w. Gade marenn, marenn.